kote yo te asasine Desalin? Oh! Sa w gen la? W ap ret la? Ey, pa menm sa non. Pa menm sa. W ap ret la. W ap leve. W ap lave figi w. Al lave figi w. Al lave figi w. Sa w fè la? Bondye w ap leve. Ou met mikwo a la? Bondye w ap leve. Bagay la, jwèt la chanje faz. Anmwe! Ou bwè yo toujou? Ou mèt kontinye pase fòm pou mwen. Ah, sòlda, nan sòlda. Oh, bon bagay. Ok. Mwen k ap kòmanse jwèt la dabò. E jodi a, se premye fwa nan vi m m pral fè krim. Bon, sa m te fè yon ti piti la, se premye fwa. Ok, ban m ba w prensip jwèt la, kòman l ye. Si w entèlijan, m ka poze w yon sèl kesyon, ou reponn, epi tout farin nan pase nan figi m. Men tou, si w pa entèlijan, chat la byen cho nan men w. A tout bòl farin sa ka pase nan figi w. Men kòman l ye. M ap poze w kesyon. W ap reponn. Si m poze w kesyon ou reponn, konnen w pral poze m pou m reponn. Toutotan m ap poze kesyon ou poko reponn, m ap ba w farin. Oh! E si m ta poze w kesyon ou reponn, w ap poze m. Toutotan w ap poze m poko reponn a kesyon ou poze a, w ap ban m farin. Ou dakò? Èske w dakò? Ou pa reponn? Oh. Wi. Ok. Ok. E, premye kesyon pa m nan, pa gade m, pa gade m, rejwenn anraje. Rejwenn anraje. Ok. Premye kesyon pa m nan. Ou pral ban m non de dènye prezidan peyi Dayiti. De dènye prezidan ki sot pase la yo, ban m non konplè yo. Oh! Hey! De dènye prezidan ki sot pase la yo, ban m non yo. Non konplè de prezidan sa yo. Ban m mete lè pou ou. Nou gen Michel Martelly. Michel Martelly. Jovenel Moïse. M fini wi. De dènye prezidan sa yo. Non, m di w non konplè. Non konplè. Ebyen non konplè m ba ou. Non konplè. M ba ou non ak tout sinyati. Ok. Ou pèdi. Sa ke m pèdi? Ou di Joseph, ou di Michel Martelly. Se pa Michel Martelly. Joseph Michel Martelly. Adje! Ok cheri, farin. Oh! Ou bon pa reponn wap vin di oh. Bon lè konsa. E menm sa. Jan de balo, ou sou pa ka yo pa ou sansi pa boukannen kwen. De balo, m kòmanse pase farin pou. Bon, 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 kote. Sa gen la? Pinga ke pa gen kriye. Gade m. Mwen kote mwen lò farin nan. Yo m nan ba ou la. M ap met moustach pou ou. Veye w. M ap met moustach pou ou cheri. Sa gen la? Paris. Kapital Frans. Oh, w ap fè m la moral. Kounye a Paris m di w. Kapital Frans. Kite ki bouch ou byen pou m ka fè moustach la byen. Ki radòt sa? Yo te voye l. Se dezen mesye. Sa k pase la? Fè espre. Ou pa mete bagay la nan bouch mwen non. Nan bouch ou non, moustach ou di m ap fè bou wi oh. Non monchè. Ou te pase la avan, ou pa wè pa wè sa. Ou pa vin gade jwèt moun la non. Ou te prè pou te jwe, a se sa sa ou fò fò dakò jwèt li ye. Kite bouch ou byen demanze pou m mete pou ou, pa menm sa. Oh, oh. Wi, m panse, ok. Alelouya! Bagay la pa nan nan. Oh, w ap fè. W ap fè, m pa konnen. M pa konn doulè w menm. Tabak an poud. Tabak mwen pran non. Oh, m pa konnen non. M pa ti fèy nan figi w. Nan figi m non. Oh, bagay la pa nan nen m. Fè hum. Fè hum. Wè. Nan prensip la, w pa dwe fè hum. Koken pa nan jwèt la. Lè w koken, lè w santi w ap boukannen la, se tout grès ap tonbe nan dife a. Ah wè. Oh. Mezanmi, sa se du farine. Bonswa grann. Bonswa grann. Fò m poze tou. Ou poze? Kòman? Pa poze la, pa Non monchè, fò w dakò m poze w kesyon. Kòman? Non, ou poko reponn. Fòk ou reponn dabò. M te di w sa. O kòmansman m te di w sa se prensip jwèt la. Fòk ou reponn kesyon an pou m pa poze w ankò. Mwen di w ou poko reponn, baton chokola cheri. Pa gen kanpe la pyès. Pa gen kanpe la pyès. Konbyen minit n ap fè? Oh. M pa konnen. Oh, fò m konnen. M pa konnen. Ok. E dezyèm kesyon. Dat konplè Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Dat konplè. Dat konplè Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Christophe Colomb dekouvri Ayiti. Le 18 novanm 1804. Ok. Kounye a paran yo voye yo lekòl, paran yo konnen y al lekòl, yo pa al lekòl. Y al lekòl, e fo limena, sèlman limena wi. Se pa yo pwòp anyen. Danse sou TikTok, fè videyo toutouni sou TikTok, se sa nou pwòp. Nou pa konn an mèd. Men sa w pa konnen. Vire figi w pou mwen. Kilè Christophe Colomb te dekouvri Ayiti ankò? Ou renmen farin nan, hein? Pale vit, pale vit, pale vit. Le premye janvye 1803. Kòman li te soti ankò? Le premye janvye 1803. Christophe Colomb te dekouvri Ayiti le premye janvye 1803. Nou tande mezanmi? Paran yo voye lekòl, yo lekòl pa enpòtan. E danse sou TikTok, fè TikTok toutouni. M pral montre w. M ap korije w pou paran w. Kounye a paran w konnen ou lekòl wi. Men kote w vin pann tèt ou, vini. Rete men w. Bon rete poko non. Ki dat Christophe Colomb te dekouvri Ayiti ankò? Premye janvye 1803. Hey! Men avni peyi a wi mezanmi. Rete men w, rete men w, rete men w, rete men w. Oh. Poko. Sa w gen la? M pa dakò bay sa. Premye janvye 1803, Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Men ni, men avni peyi a. Paran yo konnen yo byen. Non, le 17 octobre. Le 17 oktòb kilè? 17 oktòb. Antouka, lè w te gen an fini, lè a fini, an mete pou. Non, lè a pa fini, kite m reflechi. Kite w reflechi. E bon, m pral pran tout fi. Ey, pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Pa betize ak karaktè m. M pa nan rans. Mezanmi! An, konnen e konsa pa konn ap depanse kòb pou lekòl la. Hey! Nou fò pa konn bagay sa yo. Pa fè m sa. M pa nan rans. Pa fè m bagay. Oh! Tande, m te di w si w ap jwe, ou dakò pou te jwe. Si w dakò pou te admèt efò nenpòt bagay. Jwèt se jwèt. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, degaje w. Bon, kote m ta pase l pou ou? M ap tanpon pou yo wè w. Nou jèn fi de nos jours, nou pa vo anyen. Men ni, premye janvye 1804. Non, le 17 octobre. Hein? Kilè, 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 kilè? Le 17 octobre. An ki ane? 1992. Ou ka boule kay moun yo. Ou ka boule yo la. Atchi! Mezanmi, men ni, yon jèn fi, pa nan okenn lekòl pou li pa janm konnen lè w ap aprann bagay serye, li pa konnen ki dat Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Men ni, mezanmi. Ooh. Tande, mèt rantre nan dlo. Pa on, pa on, pa on, pa on volo, pa konn dlo mwen. Mezanmi, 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 mezanmi. Pou yon jèn fi, ou pa konnen ki dat Christophe Colomb te dekouvri Ayiti, bagay timoun ki nan vant. Hein? Non, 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 non. Gade la, gade la, gade la, gade la. Non, monchè. M pa, non, m pa, m pa nan bagay sa, m pa nan bagay sa. Jwèt se jwèt. Alèz, ret la. Ok chérie. Mezanmi, gadon koze. Jwèt la poko fini. Christophe Colomb te dekouvri Ayiti depi premye janvye 1804. Fò w reponn kesyon yo tou, paske yo rechape. Mezanmi, bagay yo anpil. Kaka voye. Bagay yo anpil. Se pa sèl voye l voye l. Sa l tout atè a menm, savann nan sal. Pa sèl voye l voye l non, savann nan sal. Twazyèm kesyon. Lè m pran tou, m ap pase farin nan figi w. Twazyèm kesyon. Eyy. Ti kle monte, ti kle desann. Konplete. Ti kle monte, ti kle desann. Konplete. Ti kle monte, ti kle desann. Nan dèyè Reno. Enhen, wè wè wè. E la m t ap tann ou wè. E la m t ap pale. Bondye, Bondye pa di konplete vre. E la, e la. Wè, wè. Sa ou konn sa, hein? Wi, vwala. Ou wè? Èske nou wè bagay yo? Ou wè sa li konn sa. Ti kle monte, ti kle desann. Li konn sa. E la m t ap bon la. An bon la. Bondye pa di konplete, pa di konplete nan jwèt la. Li kesyon l te ye. Wè monchè. Wè monchè, ti kle monte, ti kle desann. Ki bò? Men ou pa t konn di, ou pa t konn ki lè te dekouvri Ayiti non. Men sa ti kle monte, ti kle desann. Vwala. Vwala. Men, an kontinye w ap pale nou wi. Bonjou. E Pa non, kite lòt farin nan pou lòt Non, bagay la. Oh! E pou l tou fo menm wi. Tèt pa bon ta fon sèl depans, ta peye lekòl pou on wo. Twazyèm kesyon. Ha, pou twazyèm kesyon, fò m wè ki bò m pral bay farin nan. M pral fè on brit pou ou. Mey! E mete jo lòt, mete, ban mwen jo, ban mwen jo. Yeah. Non, e fè m ap kite, e kite m fè sa m vle. Kòman m kite w Sou pouvwa m, e tan m ye, m ap bay farin, kite m fè sa m vle. Paske w pral kanmenm pase farin nan deyò. Oh oh. Mezanmi! Hey, deran. E twazyèm kesyon. Premye kesyon an poze m nan tout. Oh, e pa premye kesyon, e jiskaske jwèt la fini. E pa kesyon, premye kesyon m ap poze w an tou non. Pa gen nonm de kesyon non. Se kesyon m ap poze w. Si m poze w 100 kesyon, ou pa reponn, w ap ret la pou pran 100 kesyon. Pa gen jwèt nan bagay. Enben fò mwen menm m poze w si m genyen. Non, oh. Ou pral, an, ou pral, m pral poze w kesyon la pou genyen? An, M pa dakò. Èske espwa fò genyen? Ok, ou pral genyen. Ou gen espwa, ou gen espwa ou pral reponn youn kesyon m ap poze w yo? Ee, 2 0. 2 0. Ki kote yo te asasine Desalin? Oh! Sa w gen la? W ap ret la? Ey, pa renmn sa non. Pa renmn sa. W ap ret la. W ap leve. W ap lave figi w. Al lave figi w non. Al lave figi w. Sa w fè la? Bondye w ap leve. Ou met mikwo a la? Bondye w ap leve. Bagay la, jwèt la chanje faz. Anmwe! Ou kwè yo toujou? Ou pa t kontinye pase fòm pou mwen. Ah, sa ta nan sòlda. Oh, bon bagay. Ou mete pou ou? Non, pa bezwen met mikwo a, Ok. Ok. Non, twazyèm kesyon an, di m ki kote yo te asasine Desalin e ki dat? Talè, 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 ann serye. M pa t rele w vin dòmi la. E jwe w te vin jwe, kanpe pou jwe. Dòmi pran m. Dòmi pran w? Dòmi poko pran w, m poko ba w farin. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ki kote yo te asasine Desalin e ban m dat la? O Pon Wouj. Le 18 novanm 1804. Vwala. Kaka voye pi rèd. Kaka voye. Ey! Ok, Pon Wouj se Pon Wouj. Men ou poko bay dat la. O Pon Wouj dat la. Ki ane? An 1792. Mezanmi! Sa ki te près dèyè. Se sa ki te près dèyè. Pon Wouj e lye a. E la ou asasine men ki dat?